Se konsa m on ti jan santi m paske sa k rive a m wè tèt mwen ladann, sa te ka rive m tou, sa te ka rive nenpòt ki moun, men moun ki pi ekspoze yo se mizisyen yo. Ann ale. Alò, fò m di w ke se mwen avèk Marie Raphaël ki ansanm, k ap fè emisyon ansanm maten an la, e nou de k ansanm. E ban m di w yon bagay, Mikaben te jwe nan kreyòl la? E, monchè, Mikaben pa jwe nan kreyòl la, men se tou kòm, tou kòm. E, Raphaël, bonjou. Eskize m wi, m pa malelve non. Bonjou, oditè la. Eskize m wi, m pa t dous avèk moun. Men se, m konnen w p ap swiv emisyon an pa Ayiti. M konnen w pa malelve. E sa k fè m te di w ke se nou de k la. M dakò, mèsi. Nou konnen m pa malelve. Ok. Monchè, Mikaben, men kisa bagay la ye. Mwen te fòme nan konpa kreyòl. Lè n ap kòmanse nan konpa kreyòl, se Mikaben se kouzen David Dubout, ki te mayestwo djaz la. Se le moman ke misye te fè mizik Nwèl li a avèk sè li, Nwèl Tristès, ki te nan Telemax, eksetera, alepòk te gen Telemax, eksetera. E chak fwa nou t ap jwe, David te toujou envite Mika, e Mika te toujou vini tou. Konpa kreyòl se te djaz ki te an vòg nan moman an, pou jenerasyon sa, eksetera, patati patata. Donk Mika te toujou la, e se apati de la ke nou kòmanse djenm, ke m liye konesans avèk misye, e se de la tou ke pakou nou pral kòmanse ansanm. Sa vle di ke se pa yon nèg ki te jwe nan kreyòl la, men se te tou kòm, paske Mika se yon nèg ki te disponib pou tout moun, Mika se yon moun ki la pou tout moun, se yon nèg ki rann tout moun sèvis, se yon nèg depi l tande mizik li malad, li la. Donk m panse ke Mika pa t jwe nan kreyòl la, men se te tou kòm. Ban m di w, èske nou te okouran ke misye te gen pwoblèm kadyak? Bon, a ma konesans, non. M pral eksplike w pa egzanp, men menm mwen gen fanmi m ki kadyak. Papa m mouri don kriz kadyak. Men èske m ka di yon moun mwen soufri kè? Non. Èske m ka di yon moun ke m konn santi pwoblèm nan kè? Non. Èske m ka di yon moun ke m gen pwoblèm sante? M ap di w non. Men sèl medsen ki ka di w sa, Ti Dio. Monchè, menm doktè, menm tout bagay, mwen eseye fè tout bagay, men yo pa janm, yo pa janm montre m okenn pwoblèm kè. Bien sûr, bien sûr. Donk sa vle di ke sa mwen vle di nou se ke gen de bagay ki vini sibitman. Sa vle di yon moun pa oblije soufri kè pou pa egzanp sa k ap pase nan peyi a la, strès ke w genyen chak jou, reflechi w ap reflechi pen kotidyen w kijan l ap ye, gade w gade w pa wè avni, ou gen dwa wè yon timoun piti tèlman reflechi l fè yon kriz kadyak. Ou ka wè nenpòt ki jenn gason la, gwo spòtif sot tonbe. Bon mesye, yon kriz kadyak nou wè sa l ye, nou menm ki fè spò, Roudy ki fè spò. Ou gen dwa wè pa egzanp, ou t ap wè pa egzanp nan koup dEwòp la, kapitèn Dànmak la kijan l tonbe don kriz kadyak sou yon teren. Moun yo kidnape a abite nan menm lakou a Mika, misye se parenn maryaj Mika e parenn pitit Mika. Se frè Mika k ap negosye kidnaping nan, sa enpòtan pou nou konnen. Imajine w yon nèg ki soti kote l soti a, ki tonbe nan yon jet lag. N ap pale de dekalaj orè. Ou konnen kò yon moun mande ant 24 è e 48 è pou abitye avèk diferans lè a ki genyen lò, sitou lè w chanje de kontinan. Pou nèg sa ap prepare yon spektak epi pou l konnen yo kidnape sanl. Donk mesye presyon sa e mesye map di nou sa men menm mwen jwe kote nèg yo jwe a deja. E son kote wap di lè men anlè ou pa menm ka wè non kot men anlè a fini. Son stage lè w ladann Roody se pa non e pa bagay pou ri non Roody. Son stage lè w desann li ou santi vreman w son atis entènasyonal wi. E pa Djoumbala li ye non. Non, ou pa menm sa. Tèlman degaje emosyon, ou tèlman bezwen konsantrasyon, ou tèlman bezwen bagay ki pou ini psikoloji a avèk fizik la pou w monte on stage. Ou pral jwe avèk on djaz ou gen presyon. Ou pral monte on cha kanaval ou gen presyon. Ale wè pou on kalite espektak konsa ke w ap fè epi w gen modèl presyon sa a ke w pa dòmi pandan 2, 3 jou. Donk li nòmal tou wi mesye ke sa a te ka rive. Sa se youn nan ipotèz ke nou pa ka efase non. Paske tout moun konnen kisa presyon kidnaping ye wi mesye, nan yon peyi konsa. Ah non, bien sûr. Mwen menm mwen konnen yo kidnape pwòch mwen deja. M te nan moun k ap negosye. M konn sa sa vle di. Sa vle di donk moun yo kidnape pou Mika a, se fanmi ni? Non, se kouzen. Se kouzen l, se frè l, se parenn pitit li, se parenn maryaj li. Ki abite menm kote avè l nan menm lakou. E se frè misye ki manadjè l ki toujou avè l. E m si e sèten si frè a te avè l, si misye pa t ap negosye kidnaping nan, si frè a te avè l, nenpòt malèz Mika te genyen, l pa t ap kite l chante. E se jisteman, se sa m pral di w. M pa konn si ou wè l, m pa bezwen di m pa konn si w wè l. Ou wè videyo lè l ap pral monte sou stage lan. Mwen, pou mwen, se yon siy ke petèt ke li pa t dwe monte al pèfòme. Pou mwen, wi. M panse si te gen moun ki t ap swiv Ti Djo. Se analiz, la, jiska prezan, se analiz pa nou n ap fè. M pa kwè ke pèsòn moun a menm de di kisa Mika te santi. Paske menm mizisyen Carimi an, lè yo te pale, yo pa souliye sa. Men nou wè videyo a, Ti Djo, se sa m ap di w wi. Ti videyo sa a, lè l ap monte an. Sa pou moun konprann se ke, sa pou moun konprann se ke m dakò avè w wi, li ka yon ti moman kòmsi li di waw. Sa m ap di nou se ke emosyonèlman, sa moun pa konprann se ke yon atis pa yon bout fè. Nou vann plezi, nou vann yon pwodui ki rele plezi. Men nou konn gen yon pakèt pwoblèm anndan nou ke moun pa konnen. Non men byen si. Ou nan yon biznis kote ke ou mèt gen malvant, ou pa ka di piblik la sa. Pwomotè k fin depanse lajan l k ap fè pwomosyon an. Nèg ki fin al nan stidyo, mennen fi l nan stidyo, fi al fè tèt, rad achte, soulye achte pou al nan yon bal, ou pa ka eksplike moun sa ke w gen yon pwoblèm ke w p ap ka jwe. Rosie m se yon mizisyen k chante bal a Maldan, tout moun konnen kisa Maldan ye, jan Maldan anraje. M kòmanse chante yon bal a dizè di swa, men dispoze a dezè di maten, lè m revni a men menm mwen jwenn mwen Pòtoprens. M al jwe yon bal Senlwi di Sid a Maldan mesye, se yon stage. So sa rive nou plizyè fwa. Donk anpil fwa ou konn wè yon mizisyen sou stage, ou pa konn sa k ap travèse anndan l. Ou pa konn emosyon l, ou pa konn sa l santi, ou pa konn ki pwoblèm li gen a madanm ni, ou pa konn si manman l pa malad, ou pa konn si l pa gen kont a mennaj li, ou pa konn, yo, se just yon djòb sòlda l ye. Exact. Ti Djo, m byen kontan w ap di sa la, paske paralèlman te gon yon festival, m wè te gen plizyè atis, pa egzanp, Rutshelle, Guillaume, kiyès ankò? M pa twò konnen yo non, men anfèt, te gen yon festival. Gen anpil moun ki kritike, ki di atis sa yo pa t dwe pèfòme. Men m byen kontan w ap di sa la, paske se yon kontra. Èske m kapab konsa deside m te gen pou m jwe nan yon festival epi m di, bon, la m p ap chante? Èske l p ap gen yon konsekans sou atis la oubyen sou gwoup lan? Pwomotè a sèl ki ka deside. Moun ki kontrakte w la sèlman ki ka deside kisa l vle w fè, kisa l pa vle w fè. Sa vle di moun ki mèt, moun ki mèt bal la. Sof, egzakteman. Moun ki siyen kontra avè w la, paske se moun sa k pral rele w lajistis apre, ki ka di w li te depanse 80 000 dola, 100 000 dola nan bal la, fò w remèt li kòb li. Donk, ou genyen sa yo rele ka dirjans tou, si se yon peyi ki bloke, atis la pa ka rive, si se la bloke, atis la pa ka rive, e la kounye a l ka di w remèt mwen kòb mwen, oubyen l ap yon lòt dat, e oubyen tou gen defwa tou se ka de fòs majè tankou atis la tonbe, epi espektak pa ka kontinye, oke pa gen pwoblèm. La piblik la wè l, pwomotè wè l, tout moun wè l, epi bon, yo men pa pazavon tonbe, moun p ap konprann li non. Pafwa, se lè atis la tonbe, moun yo kwè vre ke l malad. Pafwa, se ka de fòs majè yo ki konn rive, ki fè ke pwomotè a dakò cancel e piblik la dakò tou ke bal la pa ka kontinye. Ou konprann? Egzakteman. Gala, moun k ap kritike yo, y ap pale sa yo pa konnen. Egzakteman. Donk, gen anpil moun ki sou entènèt la ki petèt pa konprann ke yon djaz ki sou kontra, li oblije onore kontra a pafwa. E lan bagay sa a, m wè, se Klass m wè yo lapide. E, bon, ekoute, chak djaz gen fòm de kontra pa yo ke yo siyen avèk yon pwomotè. M pa konn kisa Klass te siyen, m pa ka kritike. Non m ap di w mwen moun yo se li yo lapide, gen yon bann moun ki lapide yo. Wi, bon, ban m di w, se nòmal, paske sa k rive a tou, yon atis popilè, yon bagay ki rive nan yon stad kote ke sa fè tout moun mal. Men se nòmal ke moun yo emosyonèlman tou pa konprann e di sa yo pa konnen tou. M pa la pou m defann Klass, m panse ke nèg yo gen pòtpawòl yo, nèg yo gen bagay pa yo, yo ka defann tèt yo yo menm, men m ap di sa m konnen ki jeneralman rive Wi, ou nan biznis la. Nan biznis la. Yeah. Bon, m mande w yon bagay, e kounye a la li menm, Mika, kisa k ap fèt? Ki, y ap fon, y ap rapatriye kò a an Ayiti? Misye se Miami li t ap viv la, yo di m depi prè de 1 an. Yo pral Miami avèk kò a, kisa k ap fèt egzakteman? Ou poko okouran? Bon, Roody, tande, nou, menm si nou pa okouran, gon lojik nou ka fè. Ayayay. Mika mouri sou stage la, Mika mouri sou stage la a drapo l nan kou l. S on nèg ki fè vi l ap chante Ayiti. Sa vle di, kote k pou yo ta fè antèman an? Se Ayiti. E la fanmi l ye, e la fanmi l ap viv. Ou dakò avè m? Men jodi a, si yon moun ap reflechi fè yon antèman pou Mika, lè w reflechi pwoblèm gaz, lè w reflechi pi bon simityè ki gen nan peyi a e Parc du Souvenir, tout moun konnen ki nan zòn sa ki sa k gen. Ki moun ki pral fè antèman la menm? Kiyès ki prale menm? Gwo bagay w ap pale la. Kòman w pral, a ki kote w pral jwenn gaz pou ale menm? Sa, jan w pale a la, sa vle di donk. Ke li vin, ou dakò avè m, ou dakò avè m ke li difisil. Ou dakò avè m ke si fanmi an ta deside y ap fè antèman Miami, pèsonn moun pa ka di anyen. Wi, alò pwoblèm nan, pwoblèm nan lò, lè, menm si papa Mika. E dezyèmman, Roody. Ok, si se frè Mika k ap negosye yon kidnaping, si jiska prezan yo poko ka lage Frédéric, kòman moun yo pral janbe nan yon chapit pou yo tonbe nan yon lòt la? Men, sa m t ap di w la, ou konnen lè moun nan marye, menm si papa l la, manman l la, men moun ki gen pouvwa a, se madanm ni. Se madanm nan k ap deside ki kote antèman ap fèt. Paske bagay sa rive avèk Ti Manno, wi. Monchè, m pral di w yon bagay, anpil fwa tou papa, sa moun yo pa konprann se ke lè w atis ou se yon byen piblik. Wi men dènye mo a l ap revni a madanm nan kanmenm. Gen santiman pèsonèl la, gen santiman, tande, gen santiman pèsonèl la, gen santiman dapatenans lan, pa gen pwoblèm men se yon byen piblik yon atis ye. Gon jan pou w fè antèman l. Donk mwen kite chwa sa kòm se poko le moman, paske kounye a se koze kidnaping moun yo ap jere. Se Frédéric ke nou bezwen yo lage paske yon fanmi pa ka gen 2 lapèn ladann. M panse ke m panse ke youn nan bagay pou tout moun ede m fè se ede mande silvouplè pou yo lage Frédéric pou nou. Men nan tout gang ki gen yo, nou pa gen yon ide nan men ki moun li ye? Non, m pa gen okenn enfòmasyon sou sa. M pa gen okenn enfòmasyon sou sa, sof ke mwen konnen yo kidnape l wout frè. So m pa konnen, nou pa ka spekile tou, nou pa ka akize moun tou. Non, m pa gen okenn enfòmasyon sou sa. Bagay sa, bagay sa enfòmasyon sou sa, sof ke mwen konnen yo kidnape l wout frè. So m pa konnen, nou pa ka spekile tou, nou pa ka akize moun tou. Li pale deja. Wi, alò m t ap di ke bagay sa li yon ti jan konplike e jan nou pale, kòm done sa pa gen moun ki te genyen l, done kidnapin nan, e jan ou vin esplike ke lyen ke misye te gen avèk moun yo kidnape a, plis presyon jwe l pral jwe a, ou panse ke nan moman sa, tout bagay sa yo kapab vin fè ke kè a ale jan l ale a? Men byen sur, byen sur, frè m, atis yo se moun yo ye tou wi menn. E nou pa Sipèmenn vre non. Yo di m yon bagay de Mika. E nan kanaval m konn di m Sipèmenn, men m konn malad tou wi menn. M konn gen mal dan, m konn gen mal vant, m konn gen dyare, m konn gen sezisman, m konn kriye tou wi, m gen emosyon tou wi menn. Yo di mwen Mika renmen sye anpil, èske sa se pa yon strès li ye? Yo di m lè misye sye l bay dlo anpil, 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 anpil. Tande, tande, la, tande. Ti Joe, ou pa reponn, ou pa medsen. Non, m pa dakò, m pa dakò kesyon. Kòm yon moun ki pwòch li, m ap mande. M pa dakò avè w. M ap mande, se mande m ap mande. Non, m la vrèman pa dakò avè w. Non, tande, tande, e si w wè wotè Mika, ou wè kalori misye degaje, ou wè enèji Mika, Mika se yon nèg ki pa janm poze. Se yon nèg, se yon nèg ki chaje enèji menn, se yon nèg ki pa janm ret an plas, se yon nèg ki, se yon nèg ki, misye gen vi menn. Men se nòmal pou misye degaje kalori, m pa kwè syè a pral gen rapò avèk sa. Men menm pou mwen menm se presyon psikolojik la ki anraje, pou mwen. Se yon nèg ki pa janm ret an plas, se yon nèg ki, se yon nèg ki, misye gen vi menn. Men se nòmal pou misye degaje kalori, m pa kwè syè a pral gen rapò avèk sa. Men menm pou mwen menm. Pase men mwen konn pral monte yon stage mwen di w, m konn pral monte yon stage pa egzanp. M ka ba w, pa egzanp, lè sezon desanm rive, fèt chanpèt, w ap sot yon kote pou al yon lòt, ou fatige, ou pa dòmi, ou mal manje. Hey, brother, m konn rete, m konn tonbe tou wi. M ka petèt poko tonbe sou stage devan moun, men m konn tonbe tou wi. Men ou pa okouran si y ap fè otopsi kadav la? Bon, se nan gwo peyi nou ye. Se an Frans, yo pa, kèlkeswa peyi ki òganize a, menm, bon, menm an Ayiti, m sipoze sa fèt tou. Gen yon jan yon moun mouri, yo oblije fè analiz, otopsi, bagay, eksetera. Pa bliye ke se pa sou nenpòt ki sèn misye mouri, misye mouri sou yon sèn mondyal. Sa vle di ke menm Accor Arena ap mande otopsi a pou yo konnen, pou moun pa fè pousuit jidisyè, eksetera, oubyen, ou konprann, sa vle di ke se gwo bagay, se pa, e pa Djoumbala nèg la mouri, e pa Eskina Latina nèg la mouri non, men. Se Bercy wi nèg la mouri. E youn nan pi gwo stage gen sou latè wi nèg la mouri. Non, on bèl kote, on bèl kote. E se yon privilèj li ye tou. Men, ban m mande w, ban m mande w yon bagay. Ou menm kòm atis, ki jwe anpil kote, men èske sa pa deranje w, tankou w wè jan w alèz w ap di ke se pa, alò se yon kritik w ap fè, lè w di se pa Djoumbala, se pa Esquina Latina a. Men èske sa pa deranje w ke w wè yon peyi tankou Ayiti, ke nou pa genyen on plas konsa? Men li pa bezwen kenbe 17 mil moun jan sa te ye avan yè a. Men yon bagay ki ka kenbe yon 5, 6 mil moun. Sa pa deranje w ke nou pa janm pale avèk moun ki la fè kilti an Ayiti pou nou mande sa k fè ke Ayiti pa kapab genyen yon tip de bagay konsa? Bon, m gen plizyè bagay wi m ka reponn ou menn. M gen plizyè bagay m ka reponn ou konsa wi. An Ayiti, moun envesti lajan yo nan fè, nan siman, nan konstwi kay, nan apatman, nan gwo biznis gaz, biznis kouran, gwo bagay sa yo. M pa kwè pèsòn moun bay lakilti, laspò. M pa kwè yo bay moun bagay sa yo regle anyen pou yo non. Ou pa wè anndan biznis mizik la se malere sèlman ki ladann? Si te gen gran nèg ladann, daprè ou menm, pa t ap gen tout bagay sa yo? Men gran nèg an Ayiti pa mele nan anyen ke sa w di yo, achte diri revann, achte siman, achte fè revann. Bon, men se sa m ap, men se sa m ap di w, se sa m ap di w, li senp wi. Li senp. Sa vle di ke y ap patisipe nan de evenman tankou kanaval pou yo vann pwodui a. Men m pa panse ke, m pa panse ke yo patisipe nan de echanj, pa egzanp, komèsyal, eksetera, patati patata. Men, èske peyi a, èske ministè de la kilti, èske politikman, èske w janm tande yon prezidan fè kanpay ni sou lakilti, sou spò? Non. Yo ka la pou yo pran yon woulib si gen yon evenman k pase ki byen pase. Men Miami tou pre nou la a, salè minimòm, salè minimòm yon foutbolè nan lig, nan MLS la la e 20 mil dola ameriken li. Ou konn ki kantite lavi malere n te ka chanje la a nan geto yo si nou t ap fè foutbòl? A wè. Gon epòk nou t ap gen, nou t ap gen anpil jwè nan MLS la. Ou konn ki kantite moun ke nou t ap fè pwomosyon sosyal atravè lamizik, atravè lar, atravè tablo, atravè penti, atravè kwizin, atravè rad? Men nou pa janm gon, nou pa janm gon politik kiltirèl anndan peyi a. Roudy, e m pral di w sa byen, Lachin rive kote l ye a jodi a avèk yon revolisyon kiltirèl. Laprèv, w ap rive New York, ou pral nan yon Chinese food, se ou k pou fè posib ou pou fè chinwa a konprann sa w pral di l la. Paske li menm l ap pale chinwa avè w e l ap vann ou manje chinwa. Wi. L ap fè w anvi kenbe ti bagèt la nan men w pou w manje. Enben, vwala. Donk sa vle di ke, bro, se, lè w gade Ayiti, brother, ki youn nan rezon ki fè youn pa konn lòt? Ki fè moun panse ke Ayisyen fò w tèt nwa, oubyen fò w nwa, fò tèt ou grenn, oubyen fò w gon tip de moun pou ye pou w Ayisyen. Se paske kiltirèlman pa gen anyen ki relye nou wi. Gwo pwoblèm w ap poze la. Kiltirèlman se yon peyi ki pa gen anyen, e alò ke anyen w ka fè san kilti w non. Ya. Pa gen anyen w ka fè. Lè yon mizisyen rive yon kote, kote Mika te rive nan sèn m ale jodi a. Brother m al jwe nan bagay sa brother nan yon konsè ki rele la nuit d'outre-mer. M gen 23 mil moun m ap di men anlè, m pa menm ka wè kot men anlè a fini Roudy. Lè w desann stage sa, ou santi w se yon atis entènasyonal tout bon wi. E pi gwo desepsyon, se lè w pral antre nan peyi w epi yo di w 800, ou pral jwe devan 400 moun, 500 moun devan Escatina si nan yon stage ki pran 30 mil moun wi. Se reyalite pa nou ke nou pa vle chanje tou. Enben bon, jisteman, n ap jere peyi a an boutik, menn. Nou jere peyi a, nou p ap jere peyi a an biznis. Nou p ap jere peyi a an izin. N ap jere an boutik. E bagay sa, se li menm, se li menm menm wi ki mete Ayiti kote li a. Se ti koulout la menm wi. Nou pa panse gran ditou non. Bro, ban m eksplike w yon bagay man, a yon politik kiltirèl, a yon politik kiltirèl anndan peyi a brother, nou t ap chanje anpil bagay brother. Ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. Pase m pa ka nan yon peyi pòv mesye, m pa ka nan yon peyi pèp mwen pa ka manje epi m se yon il, lanmè tout kote anfas mwen, adwat agoch, devan m, dèyè m gen lanmè pou pèp m ap mouri grangou. Ou mèt kwè m. Non, bon, nou tout konnen ke Ayiti se yon peyi ki mande pou l repanse, men kounye a la, ki moun, ki jenerasyon ki k ap fè premye pa a? Se pi gwo, e pi gwo pwoblèm ki gen ann Ayiti a. Ki moun k ap fè premye pa a? Apa, enben, ou di apa nan kanpe gade, apa nan kanpe gade, apa nan fè sa nou konn fè pi byen ki se lemwa, pwone lemwa. Se enterè pa m, si se pa mwen l p ap pase, si se pa pa m nan l pa bon, si se pa kòb mwen m fè li p ap pase. Apa kote l mennen nou? Ou pa ret peyi ankò non Roudy, ou se yon depo ou genyen w ap viv la, se yon nan depo w ap viv. Li pa menm yon depo. Paske yon depo li byen stoke, gen yon moun k ap fè kontwòl machandiz la, gen moun k ap kontwole sa k antre sa k soti. Jan nan sa nou ye la nou menm, se e lon jeng nou ye. Moun manje moun jan yo vle. Apa kote, apa kote nou rive avè l frè m. Monchè. Apa kote nou rive avè l. E m pa kwè ke, m pa kwè ke jodi a tout moun si yo gad tèt yo, y ap wè se politik ki mennen peyi a kote li a la. Anyen ankò. Enterè pèsonèl. Non, klè, m dakò, m toutafè dakò avè w, non, se politik la, vizyon, vizyon, ki di jere peyi di vizyon. E ou pa oblije gen modèl lòt peyi. Paske se ou k konn tèt ou, se ou k konn kijan w ap elve pitit ou. Ou konnen w pa milyonè, ou konnen papa w a manman w pa t kite byen pou ou. Men w met pitit la nan strikti paske w gen yon rèv pou li, ou mete l nan yon liy pou l reyisi, enben se konsa w leve peyi tou. Ou pa oblije fè menm bagay a tout moun. Modèl pèp ou genyen an, modèl, modèl, modèl moun ou genyen an, ou gen dwa bati yon sistèm pou li. E sa premye. Peyi w, konn kisa l vo, kisa l genyen, kote nou sòti, epi pou di tèt ou, men kisa nou pral fè, men sa nou genyen. Pa gen moun k ap fè sa anndan peyi a, pa gen pèsonn moun ki janm gen vizyon. Vizyon tout nèg ki vin nan peyi a se kenbe pouvwa pa yo a pou 5 an, a tou lè pri. Kounye a la, kounye a la, sa m pral di w, m pral kite w ale, m santi w gen anpil fristrasyon anndan w. Kounye a sektè pa w la ki se sektè mizikal lan, fòk nan chante nou yo, sa w ap di yo la, fòk nou denonse yo. Fòk mwen jwenn li atravè mizik nou. Sa ke m te konn jwenn lontan, kounye a m pa jwenn li. Mwen pa jwenn, sa vle di donk atis yo pa akonpaye popilasyon an. Monchè Roudy, pèmèt mwen di w, Roudy, pèmèt mwen di w, pèmèt mwen di w ke si mizik te gen pouvwa vre, sosyete sa sa ap chanje paske depi m piti m jwenn Ti Manno ap chante. Manno Chalmay, Depi m piti, depi m piti m jwenn Manno Chalmay ap chante. Depi m piti m jwenn tout mizisyen ap chante, tout moun fè posib yo. Bitòf bouke chante peyi sa hein. Donk sa vle di, mesye, m fon, m fon, m fon kokenn hit pou peyi sa aprè tranblemanntè paske m te gon okazyon. Mizik sa rele Ayiti leve e chak fwa antre, chak fwa goudougoudou rive e li yo jwe. Tout kote, pou peyi a, Ayiti leve. M dakò avè w wi. Pase m te gen espwa peyi sa t ap chanje aprè goudougoudou paske se sèl lè m te wè tout moun met tèt yo ansanm pou yo soufri ansanm. Jodi a frè m tout nèg vle milyonè yon grenn kou. Tout moun vle se pa yo ak pou pase pa gen pèsòn moun ki gen vizyon komen. Ou gen anpil fristrasyon anndan w wi. Fristrasyon yo anpil wi. M santi sa la. Ki ayisyen k pa fristre? Anvan m kite w ale nèt, e pitit ou yo, sa w fè? Ou oblije al voye yo lekòl Miami oubyen ou kite Ayiti? On kesyon pèsonèl wi, m pa t dwe poze w kesyon men m poze l kanmenm. Piske m konnen jodi a la pitit pifò Ayisyen pa ka al lekòl. Tout afè m nan men m. Tout afè m nan men m, kote m ye a e la tout moun ye. W ap pale de M se yon nèg ki viv Ayiti, manman m Ayiti, papa m Ayiti, pitit mwen Ayiti, tout moun a. Pitit m ap soufri, pitit m ap soufri, pitit m ap soufri li pa ka monte yon bekàn nan lari a menm jan ak tout timoun. Pitit m ap tande bri bal menm jan ak tout timoun. Timoun mwen, pitit mwen pa ka pwofite Nwèl menm jan ak tout timoun. Pitit mwen pa ka konn sa k kanaval menm jan ak tout timoun. Sa di fè chwa, fè chwa ret Ayiti a, se yon bagay konplike wi. leve yon timoun Ayiti ou dakò se la w ap leve l la, li vrèman konplike. Wi men Roody men menm mwen gen bagay pa m mwen, mwen gen jan pa m mwen panse frè. M pa pral fè moun leve pitit mwen mwen. M pa ka fè pitit mwen epi m voye l yon kote epi menm m yon kote. Pou se moun k ap fè edikasyon pitit mwen. Talè m voye 2 ti gason ale epi epi lè m vin jwenn yo aprè 3 zan aprè 4 an m wè 2 fanm mwen jwenn. La m la m totalman dakò avè w. M pa pral bay moun elve pitit mwen mwen paske se pa yon matant ki te fè l mwen, e pa yon kouzin ki te fè l mwen, e pa t yon frè ki te fè l mwen, e pa t yon monnonk ki te fè l mwen. Wi men bagay la bagay la gon kote l vin lage sa w di a se vre gon bann moun ki fè sakrifis sa ki oblije malgre bagay la difisil yo kite timoun nan la paske pito timoun nan. Ou di gen moun ki pa ka pati tou wi. Ou di gen moun ki pa ka pati tou wi. Wi. Gen moun ki pa vle pati gen moun ki pa kapab pati tou wi. Wi. Roudy, èske w konn responsablite m menn? Èske w konnen m gen 135 timoun ki lekòl sou kont mwen? 135 timoun ke w ap ede? Èske w konn nan katye kote m rete a, lopital se mwen, lekòl se mwen? Èske w konnen gen de moun ki pa ka manje chak jou, se lakay mwen yo vin pran yon pen de vi? Jodi a la, ou ka pa ka fè sa tou ou menm. Sa m pral fè a moun sa yo? Tande, sa m pral fè a moun sa yo? E le pire kounye an jodi a, M rive nan stad se kòmsi m ta di w m ap mawon. Biznis mwen fè fèmen, m pa ka fè kòb. Djaz p ap travay. E se depi 2018, nou pèdi yon pakèt bagay anndan peyi a. M p ap fè menm kòb yo, m pa gen menm antre a. M gen dèt labank. M gen madanm, m gen pitit. M gen responsablite timoun. M gen responsablite tout sa. Kounye a m rive nan stad kote ke sa m genyen an m oblije kenbe l pou mwen paske m pa ka ede lòt moun. Non, li klè. M se yon moun ki di bagay la jan l ye a Roudy. Se siviv tout nèg ap survive. Men a sa yo redwi tout moun anndan peyi a menn. Bagay la se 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 pye nou wi pou nou met atè a. On nèg ki dakò se la, tankou on nèg tankou w ki dakò se la wap viv. E pa gen le chwa non la. M panse ke ayisyen se nou menm ki pou ki pou leve kanpe. Non men politisyen jwe wòl la byen tou wi papa. Politisyen konn sa yap fè a wi. Gade banm di w menn. Si m pale la jodi a la, y ap di e kòb Ariel ki nan men m wi. Si m pa nan avantaj opozisyon an. Si m nan avantaj opozisyon an kounye a, y ap di m se e kòb opozisyon an ban mwen. E sa sosyete a, e sa politisyen fè la jodi a wi. Nèg yo mitile sosyete a. Se kòm si m ta di w de nèg ki sal, epi yo pran yon bokit dlo sal, epi yo mouye tout moun nèt pou tout moun sal. Ou mèt di sa fò. Se yon peyi ki pa ret doktè ladann, pa ret agwonòm ladann, pa gen, pa gen, pa gen anyen k rete ladann, pa gen mizisyen ladann, pa gen anyen k ladann, se tout moun ki sal. Nèg yo make sure yo sal tout moun. Yo make sure yo fè pèp la pa gen konfyans nan pèsòn moun tou. Paske se konsa yo dirije pèp la, e konsa yo manipile l tou. Monchè m byen kontan, m byen kontan m te pale avè w maten an paske ou gen anpil bagay wi ki soti anndan w la maten an. Ou gen fristrasyon anpil, m konprann ou, chak lakay w ale, lakay tout moun ayisyen nèt k ap viv an Ayiti la. E nou pa la pou demen, nou pa la pou demen nan jan nou ye la paske. E mwen menm, ou di, mwen menm, mwen di tout moun sa, m ap dènye moun k ap kite Ayiti, si gen pou kite Ayiti, paske mwen menm m pa pral ankenn kote. Mwen gen yon biznis nan menm ki rele Kreyòl la, m pa kwè pwoblèm mwen gen la an Ayiti a la, m pa kwè depi dat mwen gen la, depi dat m ap viv la a, pwoblèm kouran, depi dat m ap viv la a, ensekirite. Mwen son, mwen fè pati de yon jenerasyon ki pa janm konn peyi bon ditou. Si w vle m ka kòmanse site pou ou. Dayè lè m ap grandi m pantan sou dechoukaj an 86. Apre 86 m pran lagè Kazèn, Desalin, Leyopa. Aprè Leyopa m pran voye Aristide ale. Voye Aristide ale mennen m nan zenglendo. Apre zenglendo jiskaprezan jodi a se yon peyi ki toumante m pa janm konn peyi bon. Wi, M fè pati de yon jenerasyon ki pa konn sa menm bagay yo rele peyi bon an m pa konnen l menm. Donk kounye an mesye ann antann nou. M ta ka, m ta ka pran madanm m a pitit mwen m al viv nenpòt ki kote, epi mwen m al, m al, m al dans, m al, m al enstale kreyòl la menm jan Nu Look fè l, menm jan Klass fè l, menm jan T-Vice fè l, menm jan Harmonik fè l, menm jan Enposib fè l, menm jan tout moun fè l. M ret la m ap soufri a peyi m, paske m gen responsabilite ladan l. Si m vire do m m ale, m pa konn sa m ap fè a Lala, m pa konn sa m ap fè a Nènè, m pa konn sa m ap fè a Fritz, m pa konn sa m ap fè a Wozna, m pa konn sa m ap fè avèk tout timoun ki sou kont mwen yo. Ka anpil wi. Bon fò m kite w ale wi. M te m te m te kontan pale m te kontan pale ansanm avè w. Monchè pou m pa deraye pou m pa deraye pito ale vre. Non m santi m santi fristrasyon anpil lakay ou. Men n ap kenbe kontak, lè gen yon bagay ki avanse lan Mika, m a rele w pou n konnen. Mèsi anpil, men Roudy-Anne pa bliye silvouplè, fanmi an pa ka gen 2 pèn ladann, tanpri silvouplè, eseye lage Frédéric pou nou, pou fanmi an ka kòmanse kalibre kòman yo pral òganize antèman Mika, silvouplè, fè mesaj la pase pou mwen, tanpri. Li pase, mesaj la pase paske m panse anpil moun ap tande w la maten an. Ok, mèsi frè mwen. Pote w byen. Ou menm tou frè mwen. Mèsi anpil. Ok.